Menm yon bon rad ou pa gen sou ou. E pa anba bouch a chyen ou sot pran sa? Baba! E pa pase m ta joure l non, men moun nan pa wè mezi pye l, li t al chache moun ki mezi pye l. Baba! Wi, m gen 20 tan m ap viv New York, New York, New York. Baba! Baba! Ok, kilè m ka depoze kòb sa la menm? Alon, w ap bay kòb la, kòm mwen viza pou ou. Enben, kòm m pa gen kòb sou mwen la, m a vin avè l oubyen kòman? Kòman w ap vin avè l la? Non, paske m pa. Ou pa t mache avè l? M pa t mache avèk kòb la. Enben, ann ale avèk kòb la. Sa vle di, misye se bon big boss. Ou konprann sa m di w la? Misye se yon bon moun. Wi, mwen sa, misye se yon bon moun. E jisteman, li refere m avè w paske mwen, m pa renmen parese mwen menm. Ou konprann sa m di w la? M pa renmen parese. Non, nou pa parese, gras Bondye. Li pale m de ou tou, li di m ou se yon bon moun, ou t ap ka jere sa pou mwen. Ya bon. M panse ke ou gen paspò sou w la, ban m paspò a. Wi, paspò a la, wi, m mache ak tout bagay mwen la. Se paspò m. Se ou menm. Mèsi Bondye, wi se mwen. Antouka, e bon, pa gen pwoblèm. Baz, jan w wè nou di w lan, se sa n ap fè nan peyi a. Se bay jèn ki pa gen travay travay. E bòs May ou wè a, misye se yon nèg ki gen bon kè, se ede misye vin ede. Ou konprann sa m di w lan? Mwen menm ankò se yon lòt. Bon, de tout fason, e n ap rele w pou nou ka di w kilè. Nou pa, m pa vle parese non, m deja pale w. Non, nou pa parese. E paske bòs May pale m de ou, li di m se yon bon moun ou ye, ou respekte lè ki fè mwen menm m dakò. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, se konfime ou deja ap travay frè m. Wè la depi koulye a, si w pa gen fanm nan tout kwen peyi a pou kòb ou pral touche se ou k pa vle. Bon, e sa m t ap chèche. Antouka, de tout fason, èske ou gen telefòn sou ou? Non, m pa mache ak telefòn nan. Telefòn nan pa twò bon, m pa vle mache avè l. Pa enkyete w. Wè apati de jodi a, ou p ap gen pwoblèm telefòn pa bon ankò. Woy! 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 M te fè rèv la. Yè swa m fè rèv la. Yè swa m dòmi, m wè m ap mache sou yon pil twalèt. M ap pile twalèt. M gentan konnen se lajan m ta pral jwenn jodi a. M pa jwe bòlèt, men m deja konnen m ap jwenn kòb la. 4000 dola US. Ameriken. N ap jere tout ti bagay pou ou. Wè, poze sou. Konn sa m di w lan? Epi tout bagay ok. Se jan de moun tankou nou peyi a bezwen paske n ap bezwen sa. Wi, wi. Antanke jèn men m felisite nou pou gran travay n ap fè nan peyi a. Ya. Si tout Ayisyen te tankou nou, m te ka di w t ap gen mwens. Bon, pa gen viza menm. T ap gen mwens ensekirite. Non, bon, nou pral nan travay, n ap travay sou sa. Bon, pa gen tou. Ou pral vwayaje nan 52 peyi. Menm jan nou menm nou vwayaje nan tout kwen peyi a, ou menm ou pral vwayaje. Wè, wè, wè mwen ki gran bòs. Tèlman patwon mwen byen pale ansanm avè m de ou, ou wè m se bòs travay la. M pral mete w swit bò. Sa vle di aprè m w ap ye. Bon, glwa a Dye. Ou pa bezwen bay Bondye glwa monchè. Ou fenk kòm ou jwenn kote oh kolo t ap chèche sòt yo jwenn li. Wè la tout sa ou pral wè ou pa pral gen kote pou met viza anndan bagay sa. Tèlman m pral tèlman nou pral ba w viza. Monchè e ou pa gen telefòn sou ou? Non, m te kite telefòn nan. Kèt se sa k pwoblèm nan. Nou pa gen kòb sou ou tou? Bon, e bòs la te ban m yon ti kòb. M gon ti monnen la jiskaprezan men se pou m t al peye yon bagay m te dwe. E ou t ap ban m yon ti monnen ankò met sou li, silvouplè. Bon, sa vle di m bezwen ti kòb la pou m ka ranpli kèk papye, pou m ka ranje sa. Ok, ok, men non. Sa e bòs la ki te ban mwen. Ale, baz, travay la deja konfime. Monchè, mèsi anpil, man, mèsi anpil. Bondye ap beni w, frè m. Ann ale, moute machin nan, moute machin nan, moute machin nan, paske nou prale. Paske nou pa gen tan, nou pa gen tan a pèdi. Depi kilè m moute machin? Ah, bon, ki fè gason, mwen pral ui. Sa ka mete m kanp fè m ap plede mache m pa menm konn kote kote ye. Annie vire ban m poto. Bonswa. Bonswa. Ou pa konnen kote yon mesye ki rele James rete? Yon mesye ki rele James? James. Sa pou fè James? Pa misye ki te achte yon bagay nan manman m epi pa janm tounen. Paske i genlè paske i wè m piti a i panse m ka m pa ka fè anyen. E bezwen m bezwen kraze avè l. Depi m kwaze avè l, m a koupe tèt li de bout. Oh oh. Kot moun nan k ap koupe tèt moun de bout la? M ka piti. Ah, jouk ou menm ou ka koupe tèt. Hey! Kot wotè w? Kote moun ki pral koupe tèt moun nan? Mwen menm. Se jan w wè m ap di w la. Wè la, travay ou deja konfime. Ou mèt tann mwen la, m pral kote moun anndan, m al pote paspò w epi tout sa pou yo ka ranpli kèk dosye pou ou. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. Epi aprè sa, kòb ou ban m nan, m pral chèche lòt papye, m al ranpli lòt papye yo talè. Non, pa gen pwoblèm. Ou mèt tann mwen la. Ok, mèsi anpil, bòs. Pa gen pwoblèm. Ok. Tout nèg yo bon nèg wi, mesye. Epi w wè ti zèlvèt la ap di m nèg sa yo se raketè. Oh, moun ki kwè m ayisyen, mesye. Monchè! Ou jwenn travay la, papa. Sa w t ap chèche a, ou jwenn li, mèt la. Tout bagay konfime. A, bon m di w, kounye a se papye yo m pral dèyè pou m ka ranje sa. Pwoblèm ki vin gen la koulye a, ou p ap ka antre a bijou. Sa vle di, mont, chèn, fò w retire yo. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pral mete yo nan pòch mwen. Mete yo nan pòch mwen dayè. Non monchè, ki pòch sa? Ou pa t ban m kenbe yo, m pral mete yo nan machin nan, kounye a soti ou soti, epi m ap remèt ou tout afè w. W ap e anndan ou pa vle moun antre a bijou menm. Bon, bòs la, e pa menm pou mwen ba yo, prete m prete nan men kamarad. Ou pa bezwen fè kè w sote baz. E pa nan machin nan m ap mete yo, ou pa bezwen fè kè w sote menn. Non, sa pa vle soti, m ka kite l, oubyen ede m retire sa, bòs la. Kot sa m ede w retire a? Sa? Bon, pa gen pwoblèm monchè. Avèk plezi. Ban m kenbe, ban m kenbe, ban m kenbe, ban m kenbe. Ban m kenbe, bon. Kounye a lè m rive lakay la pou m al remèt bagay sa yo la wi. Non, pa enkyete w. Yo nan men m, yo nan men m gason m, yo nan men m. Sa lou. Ok. Machin, ou pa konn bay nan kou. Sa pa menm orijinal. Yo pa menm ban m anpil kòb pou sa. Ou konnen lò malere. Fò toujou fè efò, menm si yo pa pou mwen nan men zanmi m prete. Ok, bon, pa gen pwoblèm. Sa pa menm ban m anpil kòb pou. Bon, ok, bon, pa gen pwoblèm. Kenbe yo pou mwen, ban m mete yo nan pòch. Non, monchè, m pral mete yo nan machin nan la, m paki. Ah, ok. Bon, ka ranje sa. Ou mèt antre, w ap jwenn dam nan, epi dam nan ap ba w tout règleman yo. Kounye a m deja travay, m pa bezwen di non. Ou mèt antre, se sèl ba papye w pral fime anndan wi, avèk papye m pral pote bay dam nan ak kòb ou ban m, m bay ranje papye w. Ah, ok, ok, mèsi anpil. Ah ben, pa gen pwoblèm non. Fè pridan. M ap tann ou la, m ap tann ou la, pa mize non, mèsi m ap fin, pa pran tan nan siyen non. Non, pa gen pwoblèm. Pa gen danje, gran bòs. Mèsi anpil. M ap tann ou la, frè m. Dola vèt. Sa m rele James. Yo James. Sa k tonbe jodi a la papa? Pa gen anyen. Ou pa janm brase menm pou nou jwenn kòb. Kote w ye la? Grangou? A monchè. Bon w konn depi w ansanm avèk may, ou pa ka grangou. Sa vle di ou pa konn mwen se pi gwo raketè sou katye a? Wi nou raketè men ou fò konnen m pi fò pase w. Nan kisa m pi fò pase w la? Men ni, wè, esèy la. Wè kòman m wo. Sèlman m pran w konsa m fin avè w. Alevwa se Jameson w ap di a. Kote w to w? Ou pa ka goumen non pitit. Bon e pa timoun ou ye ou bezwen chache granmoun pou goumen ansanm avè l la. Rete. Enben papa, m gen 4000 US nan men m. 4000 dola ameriken! Ki bòlèt sa? Ou konnen m jwe bòlèt menm. Monchè, yon endividi m jwenn ki parèt la bò kote m, ki bezwen yon ajans de vwayaj, o li bezwen ale Meksik, li pa konn ki kote pou l al bay. M di monchè se mwen ki mèt ajans lan. Monchè m pran paspò a nan men misye, m di m bay mete pou li. Nou ale lakay li, lay ban m kòb la menm. Li ban m 4000 dola vèt frè m, pou m mete viza, pou m fè l pati Meksik. Ou wè lajan sa a? Fifty fifty! Bon, ou konnen se yon sèl nou ye papa. Rive nan baz. Kounye a la, ben pa gen pwoblèm nan vwayaj la sou kont ou papa. M ap voye misye kote w, degaje w a misye. Pa gen pwoblèm. Enben oke. Ban m rive kote w. Ah James gade se fanm ou ye ou wè James pito pale pou mwen ou wè depi ou wè li di konsa mwen menm ti silab m nan mouday. Oh kote mwen m chache ti nèg la m pa wè non he ok bon enben mesye sa yo li menm menm ki travay yap regle isi sa menm m ta renmen konn ki travay yap regle k fè vire tounen moun ap kwaze m sou wout mwen kanpe m pou yo poze m kesyon de mesye sa yo. Ok. M gen m tande yo. M gen m tande yo. Koukou. Men kaka. An sa vle di? Non poukò, poukò, poukò. M poko konprann. An, tout bèl pawòl misye ap ban mwen la, kòmsi se bagay yo t pran nan menm la. Gèt mesye, sa m pral fè la, sa m pral fè, sa m pral fè mesye. Ah, mwen menm, mwen menm ki fè bagay sa. Ah, demwazèl la te gen rezon mesye. Li genlè konn mesye yo byen wi. Pou sa k pi di an, bagay moun yo pa menm pou mwen menm non menn. Kounya kot, gèt mesye. Yon ti kòb bòs la ban mwen m jere pwoblèm mwen. Nèg la pran l nan menm wi li pral siyen papye kounya men pran tout bagay moun yo nan menm ankò. Kèt mesye, kèt mesye. Patwon! Men kaka. Eyy! Se kounya m wè kote m kanpe atò mesye. An mwen menm nèg yo fè bagay sa, mwen menm nèg yo fè bagay sa mesye. Bon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm kounya. Bon kounya m pat vle al nan dyab kounya nèg yo voye m nan dyab pa gen pwoblèm bon men mwen m ap sèmante m ap sèmante devan la sent vyèj mari nèg sa nou ka fè m mesye.